mesye. Dat m kanpe la mesye, men yon ti fanm m pa ka jwenn k ap pase mesye. Bèl ti fanm la. Sa w fè mesye? Byen, byen. M gen anpil pwoblèm tou cheri. Se vre? Wè. M konnen w ap pase la ou domine m anpil wi. Se vre? Ou vrèman bèl menm. Oh, mèsi. Wi, a vle di pa kote w pral la cheri? Bon, m al lakay mwen. Ou bèl ti fanm tankou mwen, m te ka gen nimewo w? Oh, men li pa t ap posib? Oh, m al jwenn ou anpil. Jalou? Wi. Ah, cheri, men menm se yon bon nèg mwen ye. Oh. Ou kwè menm, menm, m ap ba w lajan, m ap ba w frè, tout bagay nèt. Ou te ka pale kanmenm, ban m nimewo telefòn ou. Non, m p ap kapab. Hein? Men poukisa? Paske m vrèman renmen mari m, m pa vle l fè jalouzi. Ah, e pou sa? Wi. M ale wi, m p ap ka kanpe. Ou p ap ka rete? Non. Ou mèt ale, ou mèt ale. Mesye! Mesye, gen bagay, mesye! Shit! Oh! Ou pa mouri la?